Se imedya wi yo ye legliz. Gen moun ki gen legliz nan men yo Bondye pa konnen yo non. Gen moun kap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm kap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye se pou l ta gen kè Bondye. Ki yon moun ap deseche li pa santi sa. Ki yon moun ap kite legliz la sa pa fè l mal la. Li gen legliz nan men l men li pa gen Bondye. Fò fè je nou klè mesye. Gen moun kap dirije gwo building. Men yo pa wè l non nan kay syèl la. Se paske l te etidye k fè l gen legliz nan men l, men san apèl. Yo pa rele l. Se li k vini, men yo pa rele l. Lè yon nonm pa ta ka gen apèl pou nonm ap deseche, pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari, li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl, freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la. Paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men appel de Dieu, yon nanm se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la 3, 4 semèn nou pa wè l. Fòk gon delegasyon k al chache l si nou care de nanm. Seyè ou gen la 99, sa pase pou. Men bèje a te reponn, Mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menmsi chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo janm konprann jan dlo a danjere. Nwit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men, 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 men sousi ki genyen. Bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib mesye, nou malonèt, nou malveyan. Jezi pap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bre, dè bèje vwazen pou l pran mòn. Pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè. Epi.